Gad yon wikenn mesye. Pa gen kontwòl pyès nèg atè a non men gad yon bagay mesye. Yo pa gen la frè. Oh, sa gen la. Kòman sa ye menm? Ah nèg poze menm. Yo pa pwoblèm monchè. Sa gen menm. Konbyen repon ou te fè pou devwa a? Ah monchè, ou konnen m ap byen pase monchè. Konbyen ou fè? 10 sou 10 monchè. Ou pa ladann menm. Oh, sa k pase? Mwen m fè 20 sou 20. Tonnè kraze m, 2 a volez yo arete m. Ah ou toujou ap ranse menm. Manti m ba w. Ah ou toujou ap ranse menm. Ah se atan w fè monchè. Sa k fèt la mesye? Poze mesye. Mesye, yon devwa yo ban m la, mwen nou, èske nou kwè n ap ka ede m? Ki devwa yo ba w? Yon mòltifiklasyon. Yon mòltifiklasyon. Miltiplikasyon yo di mèt la. Bon poukisa ou vole lekòl menm? Kraze m. N ap ka ede m mesye? Ki sa yo? Divizyon oubyen? 3 fwa 9. 3 fwa 9. Bon al lekòl menm, kot si sa ou pa konnen yo la menm? Si m te konnen m pa ta. Ou pa konnen 3 fwa 9 monchè, 48 li bay menm. Nou tou lè 2 a sòt mesye. Kòman nou sòt la? Kòman nou sòt la? 3 fwa 9, 1, 2, 3. 3 fwa 9, 999. Baba!